N ap salye tout zanmi nan laprès lan ki ap kouvri pou nou konferans la, k ap pwononse pa Mache pou Lavi. Jan nou konnen l la, Mache pou Lavi se yon ansanm òganizasyon sosyal, sosyete sivil, dwa imen, sendikal, militan, jèn, etsetera. Donk ki regwoupe yo sou lebèl Mache pou Lavi epi ki, apati de 10 desanm 2020, te inisye sa n rele yon seri de mach, yon seri de manifestasyon pasifik pou le respè de la demokrasi, pou respè prensip eta de dwa yo, pou respè prensip konstitisyon. Donk jodi a, nou envite laprès pou nou kouvri konferans sa. Objektif espesifik konferans sa, se batay ke tout antite sosyal yo, popilè, politik e ot pral mennen kont viris referandòm Jovenel Moïse. Donk nou estime ke viris sa li bokou plis vyolan, li ka fè plis dega ke viris ki lye a la covid 19. Donk se nan sans sa maten an nou pral genyen plizyè entèvenan jan ke nou toujou fè l nan Mache pou Lavi. Donk n ap genyen Gérald François k ap entèvni, n ap genyen Franck Wilbert Georges k ap entèvni, n ap genyen Dominique Saint Geloi k ap entèvni, n ap genyen doktè Elibert epi n ap genyen le juriste Fridner Derival k ap entèvni. Mèsi. Felisitasyon a pèp Jakmèl la, pèp Sidès, jisteman ki te mete yo dakò pou kouri dèyè vòlè ki t ap vin enpeche yo, m te ka di, vin enpoze yo kesyon de referandòm. Men n ap di popilasyon an tou ke kesyon referandòm nan, fò n teni kont byen de li. Paske gen yon pakèt eleman ladan l, nou pa janm teni kont de li. Pa egzanp, gen 9 referandòm ki fèt deja nan peyi a. Malgre tou, se referandòm pou kore diktati. Men gen eleman de baz ki chita sou souverènte nou yo pa janm manyen, kòm pa egzanp, bay letranje dwa pou yo genyen tit de pwopriyete ann Ayiti. Ebyen, lan referandòm sa a, Jovenel Moïse la, lan tout deba ap fè yo pa janm manyen pwen sa a, pandan ke li byen byen e klè di nan konstitisyon yo a, ke y ap vin vòlè tè peyizan yo. E n ap pale espesyalman a peyizan yo. Sa k ap fèt jodi a la, etranje yo trè konplis ladan l. Paske si n kite referandòm nan fèt, n ap di peyizan yo, si n kite referandòm nan fèt, se tè yo y ap vin vòlè, y ap vin legalize avèk etranje. E tout byen ke nou genyen, tout resous nou genyen sou sousòl nou yo, y ap gen posiblite pou yo kontinye legalize yo pou yo vòlè. Dezyèm bagay n ap di nou yo nivo ni baz. Atik 154 e konstitisyon malatchonn mesye yo, li di aklè ke le prezidan de la repiblik è le garan de lendepandans de la jistis. Èske nou konprann sa sa vle di? Sa vle di, prensip preliminè nan lwa Montesquieu, li klè pou l di ke kesyon 3 pouvwa pa egziste. Donk, sa montre aklè ke se egzekitif la, m pa pale de egzekitif la, se prezidan repiblik la ki genyen pouvwa sou sistèm jidisyè la. Sa ta vle di, si gen yon moun ke lajistis, yon desizyon jidisyè sòti kont li, otomatikman, li gen rapò a prezidan an, li se zanmi prezidan an, li se kolonn prezidan an, prezidan an gen kapasite e pouvwa e otorite pou l kase desizyon jidisyè sa. Sa montre nou aklè se diktati pur. E n ap di yon lòt bagay pou n fini. N ap di popilasyon an, se vre, nou menm o nivo Mache pou Lavi, n ap fè yon batay pasifik. Men n ap di popilasyon an tou, gon adaj ki di, à une loi injuste, nul ne peut tenir d'obéir. Sa ta vle di w gen de posiblite. Swa w chwazi la désobéissance civile oubyen w chwazi la vyolans. Sof ke nou menm o nivo Mache pou Lavi, n ap priye Bondye pou popilasyon pa chwazi dezyèm opsyon an. Nou priye Bondye pou popilasyon pa chwazi dezyèm opsyon an, e n di gouvènman an tou, pou yo priye popilasyon, pou pa met popilasyon nan sitiyasyon pou l chwazi dezyèm opsyon an. E n ap di tou, nou menm o nivo ni baz, tout baz yo dakò ke nou pa nan referandòm. Dayè, atik 284-3 a di, referandòm popilè entèdi. Nou klè sou sa. E n ap di popilasyon an pou idantifye tout manm bèk ak tout manm bèt. N ap di ankò popilasyon an, idantifye tout manm bèk ak tout manm bèt. Paske moun sa yo, se yo k ap kosyone malpwòpte gouvènman phtk Jovenel Moïse la. Vle fè popilasyon an wè. E n ap kontinye pou nou di tou, jedi pwochen, ini baz kòm dabitid, n ap devan krèy elektoral la. E n ap envite laprès, n ap envite tout aktè politik yo, n ap envite tout sektè ki kwè ke krèy elektoral Jovenel Moïse la li ilegal e ilejitim. Kòm tande yo anonse kalandriye elektoral yo, ebyen nou pral di n ap di popilasyon an vini an foul pou n al kraze bagay sa. E nan sans sa n ap envite popilasyon an, jan tout moun di l, le 13, n ap nan lari a, tout moun. Kèlkeswa kouch sosyal ke w twouve w. Fòm batay w ka fè a, se vre n ap fè batay pasifik, men n konnen tou gen anpil moun anndan sosyete a, dayè pa nou di l, yo met sosyete a, popilasyon nan sitiyasyon. Jounen jodi a pa batay pasifik pou l ta ye. Men kòm nou menm e demokrat nou ye, se popilasyon ka konnen ki modèl batay l ap pran pou l bay repons ak rejim phtk sa. Mèsi. Ye a, nan non peyizan yo, nan non moun katye popilè yo, jodi a, viris phtk, viris referandòm nan, se youn nan viris ki fè masak sou moun katye popilè yo. Viris la vòlè tè peyizan yo bay APèd. Viris la ban nou salè tibèkiloz, jounen jodi a, viris phtk sa a ki vin vle enpoze nou viris referandòm pou chanje konstitisyon peyi a, ki pral koz plizyè milyon ayisyen pral mouri, e plizyè milyon ayisyen pral pèdi tè, plizyè milyon ayisyen p ap gen bon lekòl, plizyè milyon ayisyen p ap jwenn travay desan, e se poutèt sa nou fè apèl avèk ouvriye yo, avèk peyizan yo, moun katye popilè yo, li nesesè pou nou pran lari a le 13. E m ap fè n konnen ke moun katye popilè yo, ouvriye yo, nou dwe pran, itilize tout zouti ki nesesè pou n al manifeste kont viris referandòm phtk a, paske jodi a, nou menm, nou fè apèl sa a, se paske nou santi dwa nou leze. Si tout fwa nou kite viris sa a simaye nan peyi a, nou pral pèdi tè nou yo, paske tè nou yo, yo pral pran yo, y ap bay APèd, y ap bay Bekè, y ap bay Olivier Barreau, y ap bay enperyalis la, li nesesè pou n leve. N ap fè apèl avèk tout moun nan peyi a, tout sektè, paske jodi a, referandòm nan se yon referandòm kont pèp ayisyen an, kont ouvriye yo, kont peyizan yo, kont moun katye popilè yo. Jodi a n ap di konsa ke Jovenel Moïse pa gen okenn kapasite jiridik pou l fè referandòm nan tèt peyi a, paske Jovenel Moïse pa gen manda. E dabò, pèp ayisyen an pa bezwen referandòm, se depa Jovenel Moïse n ap mande, nou mande pou gen yon lòt leta ki pou reponn avèk revandikasyon ouvriye yo, revandikasyon peyizan yo, revandikasyon moun katye popilè yo. Jovenel Moïse, se li menm ki viris la. Pèp ayisyen, viris kowonaviris nou tande a, Jovenel Moïse plis ke kowonaviris ki la a. Paske Jovenel Moïse, se li menm ki koz pèp ayisyen ap mouri avèk bal nan tèt. Se li menm ki koz ke yo pa ka jije moun ki vòlè lajan Petro Caribe yo. Se li menm ki koz ke yo pa ka vòlè, yo pa ka jije madanm ni ki vòlè lajan kat tè Malòk la. Li pa kapab, ki tiye, ki k ap mache fè masak pasi pala nan peyi a e ki tòtire pèp ayisyen an. E nou mande nou, fò nou leve kanpe, pa pran presyon pou yo kapab vin mete nou an karantèn. Pandan sa, y ap fè referandòm anba tab, paske pèp ayisyen p ap pran nan referandòm chanpwèl sa ke yo vle enpoze l la. Nou mande avèk popilasyon ayisyèn nan, viris referandòm sa, ann leve kanpe kont li, se ladan l, nan leve kanpe a, enterè nou ye. Si n pa leve kanpe, sitiyasyon nou p ap chanje, n ap kontinye mouri, e toutfwa n pa leve kanpe, y ap kontinye ban nou bal nan tèt. Y ap kontinye fè masak sou nou nan katye popilè yo, y ap kontinye vòlè tè nou yo, y ap kontinye touye nou pil sou pil. Ann leve kanpe, mobilizasyon, manch long.